sa k gen isi? Ou menm m te gen pou nou sòti, mwen pa rele. Tounen bebe. W ap gade. Sa k gen isi? M antre papi. Ah. Bon, depi m di n ap sòti, n ap sòti. M pa konn ba w manti. Sa k gen isi? Ou konnen madanm ou toujou la pou ou. Toujou prezan pou ou. Papi, pa fè sa. Oh! Telefòn. Sa k gen isi? Wi, bebe. Sa k gen isi? Wi, m ap rele w talè, papi. M ap rele w talè pou konn sa n ap fè. Pou m di w si n ap sòti tout bon. Oh! Dakò. Sa k gen isi? Kounye a la, w ap twonpe m. W ap twonpe m avèk lòt nèg. E ou pou bon konsa. Bon, sa w gen nan bouda m menm? M ap pale ak mennaj ou kounye a ou menm ou sòti kote w sòti ou vin raple m. Se pa sa m di w, ou konn mwen menm. Si m la, w ap pale avèk lòt nèg, se twonpe w twonpe m. E lanmou k nan kè m nan pou ou a. E lanmou k nan kè m nan pou ou a. Sa k gen isi? Menm tèt fè mal lanmou an vle ban m. M renmen w kounye a, kounye a w ap fè m soufri. Poukisa w ap fè m soufri la? Genlè tèt ou cho. Kounye a epi w ap pale avèk nèg ou sou mwen. E poukisa w pran m la pou yon tòchon? Pou yon tòchon w pran m? Sa k gen isi? Mawozo. Mawozo a. Kriye pou fanm. Bon, gen madanm w ap vin kriye pou mwen la. Kòman fè m pa kriye pou. M pa renmen w, m pa gen mennaj. Bon, m gon lanmou nan kè m pou ou kounye a w ap vin di m pou m pa renmen w. Kijan m pa renmen w lan? Sa k gen isi? Mwen nèg m ou p ap deplase la pou w pa di w remake m. Kriye pou pye poul. M ap kriye pou pye poul. Kriye pou tchiko. Sa k gen isi? Se mwen pou manje vyann nan. Mwen ou p ap deplase la pou w pa di w. Epi tou ban m nimewo telefòn ou. Ou gen telefòn? Kòman fè m pa gen telefòn? Kote w avè? Li nan men Dafka telefòn nan nan ye. Li nan men Dafka. Epi kounye a ou bezwen, kounye a la fè pa di bon jèn jan ou gen plizyè fanm? Bon kòman sa, gen, pou fanm peyi a gen, menm si m gen 2 fanm, sa se yon bagay ye. E pa mwen avèk. Mwen, se ou pou dezyèm nan, ou pou dezyèm fanm nan. Ou wè, kale sa la di c'est la mort, nou gratitude, c'est la vie éternelle. M pa tcheke pou vèsè sa a ankò. Se de fanm m ye, m di w sa, m renmen w, w ap vin di m, kòman fè ou pa renmen avè m nan? Gad ti Djo, ou pa renmen avè m w ap wè, si m pa bay kawo, m ap tire wòch kote m jwenn. Ou tèl nou wè w. Sa k gen isi? Mesye, deplase la, wè m ap pale ak mennaj m pou m pran randevou avè l la, deplase la pou mwen. Ki randevou? Fò m nan randevou a tou. Kòman fè m pa nan randevou a? Bon mwen m avè w tou kounye a w vin di m. Kounye a w kite madanm w lakay la ap rakle, kounye a w vin sa vin fè jan jòlè la. Kòman fè m kite madanm? M pa di w m pa avèk Dafka. Dafka se sou ekspozan l ye. Nenpòt lè m ka jete l zewo, ekspozan zewo l ye. A mwen te nan dlo cho m t ap bouyi m vide nan zòrèy m. Nan zòrèy m. Kite vakabon.